Bonjou, bonswa, sa depann nan lè w ap gade videyo sa. Non pa mwen se frè Roboam Valcin. Jodi a nou vini avèk yon videyo pou ou ki vrèman enpòtan, ki se le corps de Christ et le corps de la bête. Ou menm ki ta renmen konnen plis detay sou kò Kris la avèk kò bèt la, gade videyo sa jiskaske l fini. W ap bay objektif pa w, bay opinyon pa w, epi se konsa nou va grandi ansanm. Ann al gade nan liv Revelasyon chapitre 13 de vèsè 4 a vèsè 7. Tout moun pran adore dragon an paske li bay bèt la pouvwa li. Yo adore bèt la tou, yo t ap di, Kilès ki tankou bèt la? Kilès ki ka goumen avèk li? Bèt la te resevwa pouvwa pou l te di tout kalite pawòl awogan pou joure Bondye. Yo ba l pouvwa fè sa l vle pandan 42 mwa. Bèt la pran pale Bondye mal. Li pase non Bondye nan betiz ansanm ak kote Bondye rete a, ak tout moun ki rete nan syèl la. Yo ba l pouvwa pou l fè lagè ak tout moun k ap sèvi Bondye yo, jouk pou l te genyen batay la. Yo ba l pouvwa sou moun tout ras, tout peyi, tout lang ak tout nasyon. Sa vle di li pale de bèt la. Bèt la, li bay anpil avantaj. Anpil moun ap travay avèk li. Anpil moun ap travay pou li, pou kad li a elaji. Jodi a, reflechi byen, ou menm k ap gade videyo sa. Si ou pa nan kò Kris la, nan ki kò ou ye? Ou deja konnen w nan kò bèt la. Se de kò ki an egzistans la, kò bèt la epi kò Kris la. Ebyen, nan kò bèt la, ou jwenn anpil avantaj. Men trè byento, ou pral peye sa trè chè. Depi jodi a menm, kòmanse wetire w nan kò bèt la pou antre nan kò Kris la. Paske, bèt la li menm, li kreye tout estrateji pou l sedwi moun Bondye yo, e l gen kapasite pou l fè sa. Si jodi a ou wè legliz fèmen, se koz bèt la. Si jodi a nou pa kapab antre nan legliz pou n al bay Bondye glwa ankò, se koz bèt la. E w ap reyalize vrèman, moun ki fè pati bèt yo, yo ka reyini. Vodouyizan yo, rara yo, tout bagay ap fonksyone. Men legliz pa ka fonksyone. Sa fè la ou menm ki pa t ko jwenn plas ou nan kò Kris la, degaje w antre, wetire kò w nan kò de la bèt la. Nou pral gade egzakteman kisa l di pou kò Kris la. Ok, kò Kris la avèk kò bèt la se de bagay diferans. Nou pral gade sa l di pou kò Kris la. Ann gade nan liv Travay chapitre 15 vèsè 14 la pou n wè. Simon fenk eksplike nou kijan depi nan tan kòmansman Bondye te pran swen moun lòt nasyon yo pou l te ka chwazi nan mitan yo yon pèp ki pou pote non li. Si li pale de moun lòt nasyon yo, sètadi ke li pa pale de Izrayèl. Li gen plis chans pou l pale de nou menm jodi a, ki se moun lòt nasyon yo. Paske nou konnen pèp Izrayèl, se le peuple choisi de Dieu. Li pale, li di kòman li pral chwazi nan mitan lòt nasyon yo yon pèp ki pou pote non Kris la. Pwofesi sa bay. Nou pral gade nan liv Jeremi 3 a, vèsè 14, 15, pou nou wè ki sa l di. An nou li ansanm pou n wè kòman l ap fè chwa. Nou menm ki vire do ban mwen, tounen vin jwenn mwen. Se mwen menm Seyè a ki di sa, paske se mwen menm ki mèt nou. Mwen pral pran yon moun nan chak lavil nou yo, de moun nan chak branch fanmi, m ap mennen nou tounen sou mòn Siyon an. M ap ban nou chèf k ap fè tout sa m vle yo fè. Y a gen konfyans, konesans ak bon konprann pou gouvènen nou. Apre li fin chwazi nou konsa nan Jeremi an, nou wè kòman l pran tan pou l fòme fanmi an. Lè l fin chwazi nou, li mete nou sou mòn Siyon an, mòn Siyon an jodi a ki se legliz kote nou ap pèsevere. Chèf k ap gouvène nou an se pastè k ap dirije nou, lidè k ap dirije nou yo. Se yo menm li bay konesans pou pran swen nou. Si kounye a li fin chwazi fanmi sa a, pa bliye l te di l ap ban nou non l pote. Koulye a nou pral gade egzakteman nan 1 Korentyen 12, vèsè 27 a 30, pou nou wè ki sa l di. Ann li ansanm nan 1 Korentyen 12, vèsè 27 la. Nou tout, nou se kò Kris la, nou chak se yon manm nan kò a. Se konsa, nou wè nan legliz la, Bondye mete apot yo an premye, pwofèt yo an dezyèm, direktè yo an twazyèm. Apre sa, nou jwenn moun k ap fè mirak, moun ki gen don pou geri moun malad, moun k ap ede lòt, moun k ap dirije, moun ki gen don pou pale divès lang. Men tout moun pa apot, tout moun pa pwofèt, tout moun pa direktè, tout moun pa gen don pou fè mirak. Tout moun pa gen don pou geri moun malad. Tout moun pa gen don pou pale lang, osinon pou esplike sans pawòl langaj la. Wi, se konsa, nou wè nan Jeremi an kòman l chwazi fanmi an. Fanmi l mete w la, fanmi l mete m nan. Jodi a, yon pakèt moun ki soti nan divès zòn, epi nou ap travay ansanm, nou rele youn lòt frè e sè. Byenke nou pa soti nan menm zantray fizik, men espirityèlman, nou se fanmi. Ebyen, se sa k fè mwen menm jodi a mwen gen plas nan kò a, ou menm tou ou gen plas nan kò a. Li di, kò Kris la, se plizyè moun, plizyè manm ki fòme kò Kris la. Gen anpil moun ki di legliz mwen an se legliz kò de Kris. Gen anpil moun ki di legliz mwen mache a se legliz kò de Kris. Gen anpil moun tou ki di mwen se kò de Kris. Non, mwen pa kò de Kris. Mwen se yon manm nan kò a. Ou pa kò de Kris, ou se yon manm nan kò a. Si m ta di m se kò de Kris, mwen bay manti. Pa egzanp, gen moun ki mal konprann sa. Selon lasyans, lè l ap defini kò imen an, li di le corps humain se compose de trois parties, la tête, le tronc et les membres. Men, li bay twa gran pati nan kò a, tèt, twon, manm. Petèt, mwen menm mwen ka se men ki nan kò a. Si m se yon men, kò a li enkonplè. Petèt, reyalizatè nou ki se frè Sony Charles, li se zye a. Men si l se zye a, l ap gade, l ap wè pou kò a. Men an kapab lave kò a pou mete l pwòp. Menm lè men an ta lave kò a, si l pa gen zye, l p ap wè si l pwòp non. Men fòk li gen zye pou l wè l pwòp. E menm lè l ta gen zye, si n pa ta gen yon lòt manm ki fè pati pye a, ki pou pote l, l ap rete yon sèl kote. E fò n ta bezwen nen wi pou n respire. Si tout jounen n ap respire, nou pa ta gen bouch pou n manje. Kò ap manke yon bagay. Menm lè n manje, n ap bezwen kote pou konsève manje a nan nou. Se sa k fè jodi a ou bezwen konprann sa k rele le corps de Christ. Corps de Christ, li anpil, men li se yon sèl. Ann al gade egzakteman Women 12, vèsè 5. Nou pral li ansanm. Se konsa tou, nou anpil, men nou fè yon sèl kò ansanm ak Kris la. Nou tout, nou fè yon sèl kò tou, yonn ak lòt, tankou plizyè manm nan yon sèl kò. Nou wè sa Women 12, vèsè 5 lan di? Nou ki plizyè manm diferan, lè nou di diferan, paske ou jwenn pye, li fè pati kò a, ou jwenn zòrèy la, li fè pati kò a, se li k pou tande pou kò a. Tout fè pati kò a. Li di, divès manm, men nou fè yon sèl ak Kris la. Jodi a, ou bezwen konnen, mwen menm avè w, nou se yon sèl. E ou bezwen konnen, ou fè pati kò Kris la jodi a. E si w pa t ko antre nan kò Kris la, ou bezwen antre nan kò Kris la. Pa neglije antre. Se de kò k genyen. Gen moun ki di, mwen pa al legliz non. Mwen p ap sèvi Satan. Ebyen, detwonpe w. Si w pa nan kò Kris la, ou nan kò de la bèt. Ebyen, jodi a, ou menm ki nan kò Kris la, ou bezwen renmen frè w, renmen sè w. Lè w nan Kris la, nou bezwen gen menm ide, menm panse, menm ideyoloji. Menm jan legliz primitiv te konn fè l. Yo te gen menm panse, menm ide, menm kwayans pou te kapab avanse ansanm. Pa di ou se pye, ou pa bezwen tèt. Pa di ou se zòrèy, ou pa bezwen bouch. Depi l manke yonn nan tout eleman sa yo, kò a li enkonplè. Nou di mèsi a ou menm ki te pran tan w, ki te gade videyo sa. Rete branche nou gen lòt videyo n ap vini avè l pou ou ki pale de la bèt sitou nan tan ke n ap viv la, la bèt kòmanse pale, mak bèt la kòmanse an evidans. Si w swiv videyo sa yo, w ap ka konprann bèt la, w ap konn sa k bèt la. Moun ki t ap pale ansanm avè w la se te frè Valcin Roboam. Ke Bondye beni w.